Se lè l ale a, ou pral konnen sa l te vo. Se lè l kite w la, ou pral konn pa bon te bon. Lè w pral bezwen l, ou pral wè tout vid li yo. Ou pa janm konnen sakrifis li yo. Ou pa janm konnen leve bonè l yo. Ou pa janm konnen lè li t ap soufri. Monchè ou mechan. Ou pa janm konnen sakrifis li yo. Ou pa janm konnen leve bonè l yo. Ou pa janm konnen lè li t ap soufri. Monchè ou mechan. Ou pa wè Stacy lakay ou pou mwen silteple? Stacy? Non m pa wè l depi yè non. Ou pa konn ki kote l ye? Mwen pa konnen non. Ebyen ok. Ebyen ok. Mèsi se sa m t ap di w wi. Ok bye. Dakò. Ebyen ok kòkòt, m te kontan pale ansanm avè w wi. Ebyen ok kòkòt, yon lòt fwa. Dakò. Dakò. Oh seyè men 3 zè map rele Stacy m pa janm ka jwenn li kote Stacy ye depi tann dat sa seyè relel nan telefòn pa janm pikop li sitou peyi a pa menm bon pigaw kidnapel seyè. Oh seyè sa fè 2 zè Stacy sòti li pa janm vini sèl Fally m konnen kòm zanmi sou katye a rele Fally, Fally dim li pa avèl. Kot kiyès li dwe ale la? Bonswa manmi. Bonswa pitit fi m, kòman w ye? Mwen byen manmi. Bon Stacy, kote w te ye pitit? Ah manmi, ou konnen m fèk vin met nan zòn nan. Mwen vin fè ti mache. Mache men, m rele Fanny se zanmi w sèl li konnen sou katye a ki se zanmi w, men m pa konnen w gen lòt moun kote w te ale. Ou konnen peyi a pa bon, se sa, fòk ou trè pridan, fòk ou pa mize nan lari, fòk ou pa soti san bezwen. Dakò manmi, sa pap rive ankò. Mwen swete sa pa repete ankò Stacy. Dakò manmi chérie. E gade non Stacy, m te bezwen w pou voye w labank lan pou mwen. Manmi chérie mwen fèk sot nan lari an kounya w di m pou m al labank. Men pa bliye se sèl ou menm mwen gen, se nou 2 ak Nicky nan kay la, si m pa kapab. Kyèt menn, fòk m jwenn manzè, fòk m jwenn manzè jodi a menn. Ah, ti jèn bezwen fonksyone menn, m pa jwenn manzè, fòk m antre nan fanmi sa kanmenm. Daprè sa m tande, manzè yon fanmi rich li ye menn, epi mwen menm m ret la m ap trennen, m ap trennen atè a la konsa menn. Wè m chita la pou m ka wè kote manzè ap soti menn. Fòk m jwenn li jodi a pou m pale avè l menn. Fòk m antre nan fanmi sa pou m gaspiye l. Fòk m gaspiye fanmi sa menn. Oh, a monchè, m pral mete m an sitwayen la, m antre nan fanmi sa la menn, epi m ka pran tout sa l posede nèt menn. M ap pran tout nèt, m poze m la anba m. Manmi, mwen fatige anpil. E m te gen pou m al nan studio jodi a. Men w te konnen m te bezwen w, pa vre? Poukisa w te oblije fè tout tan sa nan lari? Men manmi, mwen eksplike w deja. Men ou t al regle biznis pa w, men biznis pa m nan mwen menm antanke mè, fò m jwenn li nan men w, se sa? Dakò manmi, tout sa w di m se sa. M pral chanje m. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò manmi. Kyèt menn, ki mirak ki poko soti la menn? A dat m siveye la non. Epi jodi a m pap deplase san m pa wè l. Non, toutotan manzè pa deplase la, fò mwen menm m pap deplase, fò m chita la wi. M chita la fò m jwenn li jodi a paske misyon m se pou m ka pale avè l jodi a. M ap tann li la, m poze m la, m ap tann li la, fò m jwenn li, fò m ka bon sou li frè. Mwen tèmine wi manmi. Oh ebyen ok pitit fi m renmen sa wi m renmen teni w pran. Mèsi manmi. Vrèman fòmidab. Pran swen de ou. Ou menm tou trè pridan nan lari an. Dakò manmi mèsi. Ok. rete. Olivier te di m sa, m pa t kwè non. N ale wè nou tande. Yeah. Bonswa. Bonswa. Alò, m pa konn si m deranje w. Men, bò isi an m gen yon moun ke m ap chache men m pa janm kapab jwenn kay la. M pa konnen paske m yon ti jan twouble. Paske m vin bò isi a trè lontan. M pa konn si ou te kapab fè m jwenn moun sa silvouplè. Mezanmi, tout jan m vire lavi an anyen pa bon pou mwen. Wi, m bouke, m bouke ak lavi sa. M dekouraje ak vi sa. Tout jan m vire m pa bon. Hey! Genlè mwen m pa pitit Bondye. Oh! Ala pwoblèm lè w pa gen manman nan Pòtoprens. Menm fresko m achte l pa glase. Oh! Yeah. Demwazèl la ba w sa pou l te? Wi, li te, li di m, bon, dènyèman m kwaze l pi wo a wi, men m pa t gentan fè yon bon deba avèk li, bon dyalòg. Epi, lè mwen, m te di l ki bò li rete, li di m ke se pi ba l rete. M vin la, m ap fouye zòn nan la toupatou, m pa ka jwenn kay la. Men li yon ti jan, bon, li gen yon bèl koulè ki brin. Li vrèman klè. Bon, m pa konnen si pase bò sa la, kòm ou di m e bò sa ou rete, m pa konn si m te ka, ou te ka ban m yon ti enfo plis sou li menm. Bon, gen plizyè demwazèl ki bò isit la, m pa ka di w egzakteman kiyès ladan yo, paske gen plizyè ki gen bèl koulè isit la. Ok. M fè yon erè vre paske m pa t mande l non an. E non m? Kèt. M di ok, men ou rete lwen bò isi a la? Alo? Sista cheri, kòman w ye la? Ah bagay yo pa bon mwen menm pitit, yo pa bon menm. Wi jan w te konnen an wi. Ban m di w, yon sèvis m t ap mande w, m pa konn si sa ap deranje w cheri. Non m pa rete lwen bò isit la non, men ou menm ki kote w rete? Bon anfèt m rete lòt bò a la, yon zòn ke si m kanpe la m ap wè kay mwen lòt bò a la men m pa moun kòmsi ki twò renmen mache fasil men m te wè timoun nan li te vrèman enpresyone m bon m te fè yon ti pale avè l. Kidonk ou vin bò isit la pou w ka wè si w pa wè l? Jis pou m wè l sèlman, pou m te ka wè l sèlman paske m p ap ba w manti m vrèman atire de li menm. M kontan sa wi. Ok enben, m p ap twò rete non, ban m kontinye fè yon gran rechèch. Enben m ap ankouraje w pou kontinye mache chache l toujou, petèt Bondye a fè w jwenn li. Enben ok, mèsi bokou. Dakò. M kontan wè w. Dakò. Mèsi anpil dèske ou pa inyore m. Dakò. Fi sa pa mal non. Yon ti travay wi cheri m ta di w pou chache pou mwen. Wi an ebyen fò m vin kote w pou n pale. Ebyen dakò cheri. Ebyen ban m jou an non pou m ka vin kote w pou nou ka pale. Ebyen ok sista. Dakò madanm. M kontan tande w. Kèt, e pa l fè nwa. Fò m al chanje wi pou m al nan ti tèt pwogram sa. Si m te ka wè vye mawozo m te konn travay a, pou li menm jan m ap pale avè l la, li pran m pou yon moun serye wi. M pral mande enfòmasyon pou li lan baz. Pou m konn si l gen lajan pou m ka brase l, pou m ka souse l. Pou li menm, m al chanje m tande.